Yes, Alisha, sa e Versul, m pral mennen l nan chanm lakay mwen, m fizye misye pou ou. Kidonk, misyon akonpli. À vrai dire, e 100 000 dola li ye, degaje w pou voye l ban mwen. Franchman, m pa ka rive kwè bagay sa. M santi m libere. Epi, e pa pale de afè kòb lan. M te tann dat m voye kòb lan ba li. Oh Senyè. Men la m pa gen afè pou mwen avèk kama separe jamè. M nan Bèsil panse li ta pral devwale m. M konn kite moun gen m konsa. Oh, kè m tèlman kontan. Men pati pa w la wi, byen ke e pa tout m ba ou, m ap ba w rès la paske m poko fin distribiye kòb la. Konte tout nèg yo, fò m konn konbyen kòb m ap ba yo. Ok. E ou pa bezwen pale non, m konnen w ka pale de sa. Non monchè, fò m pale monchè, kòb sa pa ase menn, se yon ti ma kòb ou ban m la. Nou fè yon bagay 50 50, ou ban m 15 mil dola. Sa yon ti ma li ye frè. Ou panse l ap ka janm 50 50? 50 50 pou l ye frè, epi m te met an je nan yon plan n fè, w ap pale menn. Yo bro, an pasan menn, m ap felisite w pou sa ou te chwazi. Ou pa bezwen felisite m zanmi. Fucking plan nou fè menn epi gad yon ti ma kòb ou ban m menn. Nan lè w vin nan fanmi ou pa ka fè anpil tan. Kama. Ou se tout sa m vle w se adiksyon. Se nòt nan mizik mwen se patisyon. Tande m, pou ou m pap janm gen hèn. De byen m ap toujou panse depi nan jaden Dedenn. Lanmou sa te kòmanse. Je t'aime Kama. Mwen non plis baby. Mwen priye Bondye pou tout bagay tounen nan plas yo. M espere sa tou. Dakò. Ale. M kapab fè chemen m. M vle ou aprann tande pou ka konn lè se mwen. Pou pa rive yon jou nan vi w baby pou m wè w ap lese mwen. Nan vi m m ap kouwone w paske ou se prensès mwen. S on fason pou m nome w ke w se fwomaj ki nan pen chèch mwen. Fè tout vi m bò kote w pou m te ka viv san strès. Pou m ap doloto di bèl pawòl ansanm ak bèl ti tandrès mwen. M ap la pou m chouchoute w pou ou m ap toujou anti-strès. M ap la toujou tou pre w pou m pase. Pa depi yè a menn. Kòmsi menn, m pa konprann ou menn. E pa konsa n te ye non Metal, e frè m ou ye Metal. Bro, ban m di w menn. M se yon nèg ki vrèman otantik baz. Depi w wè m di w yon pawòl, pa bezwen konnen m pral nan chanje l. Sa m te di w? M pa t gentan di w nan konba pou kò w? Konnen w pa pral avè m. Ou pa bezwen menm di sa menm monchè. M pral mande misye pou n gon antant menn, pou n fè lapè frè m. Ou pral mande Kakidji pou fè lapè? Kakidji fucking rekile my G. You're crazy man. Ou pran fucking zam mwen, ou freeze mwen met dèyèl, epi ankò ou pran best huile my G, ou pranl nan rak la, ou kase tout tèt li, ou voyel vin ret anndan, se li k kontwole tout machandiz mwen yo, kounya la ekonomi m an bès bro. Yo, ou pa gen anyen ou pral dim la bro. Map elimine w. Yo, my G, m pran w antanke frè m, m prete w zam mwen e sa w fè m ansanm avèl? Kakidji kisa? Devan biznis mwen m pa konn anyen bro. Ou pi rezone ke Bèsoul Kakidji. Oh, m pi li pi rezone ke mwen. Fèmen don. Fèmen don. Yo Bèsoul men. Gon bagay w ap di? Kòman w fè konsa Bèsoul? Ou chanje wi men. E pa t konsa n te leve non men. Kisa k gen? Piga e pou bay Miyou a non men. Pa konn non fanm pa bezwen w bigo. Yo! Sa bay mawozo w ap ban m la wi men. Lè yon fanm pa bezwen m, pa fè sa ankò.